This beat is by Thunder Beats. Bonjou. Bonjou mademoiselle, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Mwen ap gade wi. Sa nouvo isi a, m pa abitye wè l non. Ah wi. Ou gen l la? Enhen, w ap pran youn? Dakò, mèsi. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Trè enteresan. Ok. Ou pa menm bezwen kle pou louvri, ou ka fè l a men. Ah ok. Sèlman ou use napkin nan epi ou just. M remake afich sa anpil isi a. Ou ka pale m de Niche Summer Block Party? Oh yeah, se trè enteresan. Se yon ti pwogram nou pral genyen sou katye a la, ki pral amize anpil moun. Block Party, li just eksplike tèt li. Depi w wè block, ou wè katye, party se fèt. Ok? Se kòmsi nou pral reyini tout moun an jeneral. Timoun, granmoun, fanmi, zanmi, e menm etranje s'il le faut. Ok? N ap bloke katye a nan moman an, kote ke ap gen anpil amizman, ap gen mizik, ap gen je, show de danse, baskèt, tout sa, show bisiklèt, se ekspoze talan w, epi n ap enjoy ansanm pou vakans lan, n ap ofri Gonayiv yon bèl bagay, se yon bagay konsa l ap ye. So m espere w ap la wi, si w ka poze kesyon. M ap la. E aktivite sa pou kilè? Ok, se 5 out l ap fèt, k ap yon dimanch. Se yon pwogram k ap kòmanse apati de midi jiska X. Ok? So, se yon pwogram vin enjoy, tout moun nèt an jeneral vin enjoy. Bèl bagay. Enben, vakans lan pral bèl la. Ah, li pral bèl. Gras a Niche. Ou mèt di sa fò. Donk, jou k ap dimanch 5 out 2018, randevou a pa lòt kote, devan Niche lan, ri Libète nimewo 85, pou Niche Summer Block Party! Vakans lan pral bèl!